Non pa m se Jenny Flore Clervil, se vis konsil. Chita mwen la maten an la, si m ka di li konsa, pou mwen kapab entwodui nou an peu de mots, oubyen an kèlke pwen, refòm ke prezidan nou, Jovenel Moïse mete sou pye pou kesyon konstitisyon. De fason angilè, kote ke m ap ban nou sa ki an rapò avèk la dyaspora ayisyèn. Referandòm pou konstitisyon, nouvèl konstitisyon k ap parèt ke tout moun nan dyaspora a te reve genyen yon konstitisyon ki pou pa te bay yon baraj a dyaspora. Sa vle di ke pou mwen menm, nan opinyon pa mwen, mwen se yon bèl inisyativ ke Prezidan Jovenel Moïse, avan ke li kite pouvwa a, pou l mete dyaspora a o dyapazon kote ke dwa sivil e politik dyaspora a respekte. Paske dyaspora a li menm, te gen de jan, paske nou konprann ke nan dyaspora gen de krèm, krèm sosyete ayisyèn nan, ke se nou menm n ap chache. M pa di ke an Ayiti pa genyen krèm non. Non, sa nou bezwen pou disiplin, pou nou refòme peyi sa a, ki genyen sa nou rele ke, ki genyen yon leta kodektè ladan, kote ke leta sa a, moun ki nan leta a, ke sistèm kowonpi sa a, ke prezidan ap goumen pou sistèm nan konbat, pou chanje sistèm nan, men m kwè ke si ke avan referandòm konstitisyon an pase, si yo te ka retounen nan tèks la pou yo mete ke dyaspora a ka poze kandidati li pou l vini a la majistrati nasyonal de leta, m wè prezidan t ap fè yon pi bon bagay. Avan nou ale, m pral pase nou yon papye kote ke chak nan nou gen de doleyans, n ap ekri li, papye mete non nou tou. Mwen, premyèman, fò m di nou, e m felisite nou, m santi m antre vrèman andedan konsèp la. E m santi m fyè kote m chita la. M santi m byen, felisitasyon chè konsil pou jan de travay sa. M ta swete ke premyèman gouvènman an pran nòt, popilasyon ayisyèn nan tou k ap viv isi a pran nòt, e m santi yo fyè tou devan lòt konsila yo. Sa m ta dwe di yo, e yo p ap gen okenn sans, prezidan an te pwomèt nou sa. Sa w t ap fèt la kounye a, prezidan an t ale an kanpay Ozetazini, li di sa tout pwen kote l pase, fò ke l entegre dyaspora. M k ap di prezidan an mèsi paske l te kenbe mo l, epi tou m ka di nou menm tou ki la a mèsi pou travay ke n ap fè a, kòman ke nou ankadre popilasyon ayisyèn nan isi Providencia. Donk rapò ki genyen antre Providencia avèk Kap Ayisyen oubyen Ayiti an jeneral se yon rapò kòdyal. E vwala pawòl pa nou kòm reprezantan lèt ayisyen pa bò isit la, se pèmèt ke rapò a kenbe epi nou fè plis. Vwala poukwa jodi a on parle de yon kesyon de jumelage entre la ville du Cap et la ville Providencia. Poukisa mwens d'une heure de temps pou rive Okap pa ka gen vrèman des rapports commerciaux entre les deux pays pou ki fasilite envestisman de part et d'autre. Donk, n ap travay sou li, n ap pran enstriksyon, bien sûr, du chancelier haïtien, ke nou fè l part de sa e deja de tout ide ke n genyen pou ke nou kapab avanse ak kominote a. Nou vle, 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 nou vle.